Bonsoir zanmi ou bonjour. Sa pral depan de lè ke wap swiv videyo sa. Nan moman an mwen vini pou m pale avèk nou sou yon sijè ki enteresan sitou pou moun ki ap viv Brezil. Ou menm ki Ayiti ki swete vini Brezil, li enteresan. Ou gen dwa swete vini, men pou yon motif ou yon lòt, pou mank denfòmasyon, gen de choz ou gen dout sou li, ou gen dwa pa deside vini. Mwen pral di w yon choz ki enpòtan. Isi Brezil, aktyèlman, nenpòt ti aktivite w ap fè nan peyi a, ke w te gen dwa byen minimize, menm nan pwòpte, yo mande w fò w fini lekòl. Men gen anpil Ayisyen ki isi Brezil ki toujou met nan tèt yo fini lekòl se yon big deal, se tankou Ayiti yo te ye se menm bagay. Li pa menm choz ok. Isi Brezil, ou menm ki te fè sètifika an Ayiti, ki rive nan nevyèm oubyen reto, gen aksè pou fini lekòl nan mwens ke 2 zan, 2 grenn ane. Ou gen aksè pou fini lekòl ladan l. Sa prale de motivasyon, èske w se yon moun ki motive, èske w genyen volonte, epi kapasite. Men an premye lye, ann mete volonte. Isit, yo rele kou sa supletivo. Ok. Se yon kou rapid li ye ke yo mete disponib pou tout moun, sitou moun ki aje yo, ok. Moun ki gentan gen anpil ane, ann pran yon moun 40 an, 50 an ki ta renmen fini lekòl. Ebyen yo mete kou a disponib pou ou. Kou sa ou kapab fè l lakay ou, konsa tou ou kapab ale dirèkteman nan etablisman an pou ke w al fè kou an, ok. W aprann. Nenpòt rejyon w ye Brezil kou a disponib. Ou menm ki Ayiti, ki pa t fini lekòl ou vini, lè w vini tou, mwen swete ke pou oryante w kòmanse aprann pòtigè de baz lan epi al lekòl. Pou ou menm ki pa pale lang lan, li enpòtan ou mèt ale lekòl, la w ap tou aprann lang lan epi w ap tou avanse pou w fini lekòl. Ou ka al lekòl nòmal, menm jan w te Ayiti, ou fè l de ane an ane. Men konsa tou, si w vle imajine se travay ou ki ap mande w pou w gen yon sètifika epi w kòmanse kou an. Genyen travay ki mande w pou w bay papye ke w fini lekòl, pa di non ou pa genyen l, oubyen pou w pèdi paske sa ou ta pral ba w yon pòs ki mye, pa di non ou rejte kou an, ou rejte opòtinite a, non. W ap inikman di yo ou lekòl oubyen ou pral lekòl. Imedyatman yo di w sa, ou enskri nan kou an, ou pote sètifika ba yo, se si ke yo ap tolere w paske yo wè w tounen lekòl. M gen anpil zanmi, se sa ke m fè yo fè. E gen anpil moun m akonpanye yo nan pwosesis lan, nan 6 mwa, nan 1 an ki fini lekòl. Sitou moun ki fè reto yo. Nan 6 mwa ou ka fini lekòl. Paske nou menm Ayisyen, yo fè nou konprann edikasyon nou te genyen an pa bon. Men se yon edikasyon ki te bezwen yon ti pase, men li te bezwen l. Men se pa t move pase sa. Se yon edikasyon ki fasilite w pou aprann nan nenpòt peyi ou rive. E sa k fè tout peyi Ayisyen al etidye, menm kant Ayiti yo te konsidere w kòm moun sòt, lè w rive la, yo toujou valorize w. Pou ki rezon? Nou anbrase tout matyè yo, nou pran tout o serye, finalman lè nou rive yon kote, mantalite an, nou gen ti bagay nan memwa nou. Nou gen dwa pa ka itilize l, li gen dwa pa transfòme, men konesans lan, nou gen ti bagay nan memwa nou. Pa minimize tèt ou, mwen ankouraje w. Si w Ayiti w ap vin Brezil, ou ka fini lekòl. Si w Brezil, mwen ankouraje w fini lekòl. E si w fini lekòl, gen lòt vizyon ki pral vini. Pou rezon sa, m fè ti kout videyo sa pou m enfòme w, pou w kapab ankouraje al lekòl. Paske isit, anpil moun al lekòl, ou konn kilè? Lè yo rive nan aj ke yo pa ka travay ankò. Ebyen yo vin depan de asirans, ok, ki vin ap peye yo, leta vin ap peye yo pansyon, e lè sa, yo menm yo chwazi, swa yo tounen lekòl, yo al fini lekòl, epi ou wè yo antre, yo vin ap fè karyè, menm fè jeni, genyen k al nan medsin, 50 an, 60 an, 70 an, ok, nan laj sa yo, moun nan vin lib, li di l pap chita lakay li, epi se lè a, lè m te nan inivèsite, m te gen plis ke 7 nan sal la. Moun ki gentan pap travay ankò oubyen ki al travay men ki pa ka siyen kanè yo, Epi yo ap fè kòb, yo ap etidye, Leta ankò ede yo. Leta peye yon pòsyon nan etid yo oubyen peye tout etid lan pou yo. Se ankourajan, pa vre? Ebyen, m swete ke w al lekòl e w fini lekòl. Brezil ba w opòtinite a, pwofite l. Tchaw, tchaw.